Cheri, ki manje w ap bay mari w manje jodi a menm? M anvi fè yon diri, sòs pwa, legim. Sa w panse? Oh, manje m cheri. Manje m renmen anpil wi. Ann leve m pral fè preparasyon. M ap kontan anpil wi bebe. Bon ti bagay. M ap kontan anpil. Bebe, m ap vini kè. Dakò. Men m ap tann ou wi, m ap fè manje a byen rapid. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Gade yon nèg mesye. Sa fè lontan m gen anvi wè w. Prezante w madanm mwen frè, m pap ba w manti, ale menm, madanm mwen konn di ale pou m sòs pa la fè afè manje prefere m wi. Fòk n ale monchè. Monchè ti nèg yo menm kote w toujou gen ale. Mwen, ti manje sa yo. Ti manje. Ou pap travay menm ap di madanm ou ap fè manje. Madanm mwen ap jere l monchè. Yo, pap ba w manti. Madanm mwen renmen l anpil e madanm mwen renmen m frè m toujou jere m. Non fò travay papa paske kounya nèg fanm pa pran nèg twòp travay non papa. M pa sou travay kounya non frè m ap fon poze paske madanm m ap jere m bèl ti bagay. Depi w di m sa non mwen a santi fanm sa pa bat ou tou baz. Manzè la menm manzè ap jere. Gen nèg chans ou ye monchè. Nèg yo te bon a bon benn. Ti machin sa menm. Ti machin sa pat menm. M mete l la menm prèske pa sou li. M gentan tout bagay la. Gen achte machin bò la. Yo, gen youn ki pi fre la. Sa m mete l la, yon nèg ki gen toujou achte l. Sou machin nan monchè. Pral gen bèl vi man. Pral gen bèl vi frè. Yo. Misye pa janm bay kòb, li pa konn le premye, li pa konn le dènye. Si manman m pa voye kòb, anyen pap mache nan kay la. Jodi a l ap fin jwenn diri sa jodi a, l ap sezi. On vè dlo m ap kite pou li. On vè dlo. On vè dlo m ap kite pou li. Yo men, madanm ap fè yon bèl ti manje, manje prefere m wi frè. Enjoy nou la. Bebe. Chita non, chita ouvè kò w frè, pa yon ti. Konn kiyès? Cheri. Kot madanm? Madanm mwen. Bebe! Ap dòmi genlè. Cheri. Bonsoir. Salut bebe, kòman w ye? Kòman w pase jounen w? Kot manje a fè? Mezanmi men vin prezante w wi. Kote manje a? Wi bebe. Kòman madanm ou pase? Sa k ap pase? Sa w ban m la cheri? On vè dlo. Ou te leve maten ou te ban m kòb? Kisa w ap di m la? Ou konn le premye isi a? Ou konn le dènye isi a? E pa wè w ap viv? Di non, tande la fò oubyen w pa fè manje? Pa de kwa, èske w konn le premye isi a? Bon, manman m ap voye lajan ba ou Ou konn kòman m viv? Sa w fè avè l? Bagay sa pa pou ou, manman m voye lajan pou m okipe tèt mwen. Sa m fè sa? Pou m Sa m fè? Sa m fè? Ah monchè. W a manje l, w a bwè l. Zanmi m, èske se sa w mennen m vin fè isit la? Patnè, pawòl pa pou ou. Misye pa konn le premye, l pa konn le dènye. Maten l mande m ki manje m ap fè, m di l m ap fè diri sòs pwa legim, m wè l fin fou. Men diri sòs pwa legim. E vre? Wi, degaje w a sa. Ah monchè Tizè, ou fè m desi de ou menn. Li pa janm pa, li pap chache travay pou l fè. E manman m k ap voye dola nan kay la, li pa konn le premye, li pa konn le dènye. Sa m pral fè pou ou la? Toutan gwo poul, gwo diri, wè jan w wè la depi andeyò m konnen. Wi. Ah ou mèt pe, ou mèt pe, pa pale avèk madanm konsa. Non, banm pale avèl. Mwen menm sa w ap di la. Ki pawòl ki pou di m? Bwè vè dlo la. Bon, banm pale avè w. Wè misye? E pa e zanmi m ye, wè e devan l m ap pale. E depi andeyò m konnen jan w wè l la. Li pap travay, li pap leve l, li pap leve. Ah, ou Menm abitid la, menm ti abitid la. Se menm chita pou fè manje ba w. Bon, mwen lè nan kay la. Mwen janm kite yo. Al chache rad ou pou bay sa toujou. Al chache rad ou. Fè m desi monchè, fè m desi. Ah monchè, li gen rezon monchè. An konsa w di m ap fè manje lakay ou tout pap travay men nou di madanm ou ka fè tout bagay la. E konsa fonksyone. Ah monchè, men nou pa bon monchè. Monchè, non monchè, mwen se zafè la wi. Mwen se zafè la wi. E sa, sa m fè avè l cheri? Ale, Kote m prale? Kote m prale? Ale. M pa nan sa gason visye, m pa bezwen gason visye. Bay tout bon w ap fè la cheri. Baba la visye men. Ou konplis. Konsa w ap viv la. Mwen pa ka ba Claudy la bezwen. Konplis sa l ap fè a. Non monchè, monchè, se mwen ki te. Et c'est la fin du monde.